Zafèm? Bon, m panse ke nèg yo, gen yon seri de moun yo andwa, ki andwa pa fè chwa pou ale. Men pandan gen moun ki pa fè chwa pou al sipòte nèg yo, akòz de wout sa al fè a, men konsa tou y ap jwenn yon pakèt lòt moun, yon lòt tip de crowd ki ap vin sipòte yo. Paske se pa tout moun k ap vle tande menm bagay la over, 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 over and over. Kòmsi tout moun sonnen menm jan, kòmsi n ap tout bagay byen, ka gen diferans vwa, ka gen diferans chantè, sa do, men tout moun ap jwe menm bagay la. But tankou di a, misye still ap jwe konpa dirèk. Tout mizik yo se konpa dirèk. Men misye enplemante lòt bagay. Ok. E daprè ou, kijan pou nèg yo ta jere, si w vle, paske qu'on le veuille ou non, gen anpil, se yon djaz ki poko fòme epi ki poko menm, li poko gen batistè li, m anvi di batistè, si se premye pèfòmans live ou, e, men ou santi ke djaz la gentan gen yon pakèt advèsè. Ou santi gen yon pakèt pale anpil k ap fèt. Ou santi menm gen yon travay, kòmsi m ta di w, ki anvi eseye e montre ke kalite n ap di a, li pa osi prezan, li pa osi enpòtan. E daprè ou, poukisa yon djaz ki fèk parèt, ou gentan santi ke li ba w enpresyon ke gentan gen anpil moun ki kanpe anfas li, o menm tit ke gentan gen yon pakèt moun ki adere a mouvman an? E 1, daprè ou, poukisa e fòm de agresivite sa ki vle devlope kont Zafèm an si peu de tan, e daprè ou ki meyè fason pou nèg yo ta jere sa? Bon, premye bagay la, w ap jwenn sa paske e gen moun ki pa renmen konpetisyon, e gen moun ki egoyis, gen moun ki lach, gen moun ki ta vle se yo menm sèlman pou tout tan. Ou konprann? Men fòk lòt moun emèje. So, imajine w jounen jodi a, èske li kapab Skah-Shah toujou? Èske li kapab, wi, Tabou Combo still egziste. Li la, men èske li kapab System Band toujou? Èske li kapab, kòmsi m ta di w, yon pakèt lòt akolad, DP Express? Non. Fò lòt moun emèje nan biznis la. So, m panse ke moun ki panse konsa, ki kanpe konsa, just, e si se ta, bon, kèlkeswa moun nan, fanatik oubyen djaz, oubyen mizisyen, se lach. M panse lè yon bagay soti ki bon, ou kapab pran tande l epi w aprann de li menm pou avanse, paske, hey, li pa janm two ta. Ou konprann? So, m panse ke se mizik, nèg yo gen plas yo. E yo travay e yo pwouve avèk albòm sa a ke yo bay rezilta e li enpòtan ke moun yo sipòte yo. Ok. E ki meyè fason pou nèg yo ta jere animozite sa yo, daprè ou menm? Èske yo gen enterè antre, si w vle, nan dè zechanj? Èske yo gen enterè, m pa konnen, antame yon sòt de yon konba fwontal avèk swadizan advèsè ki pwogresivman ap parèt? Oubyen yo ta sipoze just inyore l epi kontinye fè mizik? Pou nèg yo rete yo menm epi evite sòlda. Yon bagay difisil wi nan tandans aktyèl la. Bon, m pa yon sòlda non menm. Ok. Ou panse sa, ou gen de twa monchè. M ka gen moun ki, non. M ka gen sòlda m pa konnen. But mwen menm m ap fè bagay, moun ap vin di m this, that, all sòlda, sòlda, m pa gen sòlda. M gen moun ki renmen Gazzman, moun ki renmen Disip, m apresye sa, men afè bagay moun ap vin di m kanpe, m pa gen pwoblèm, w ap toujou jwenn fanatik konsa. Men kòmsi, wi, e sa w di a sèt, gen moun k ap monte sou, ki se fanatik y ap monte e vin defann Gazzman, vin defann Disip, se nòmal. Men as far as mwen menm, pou m di m konnen, ah bon, m gen klan sa la, se yon bagay m pral rele moun sa la, sa, non. M pa dakò, paske jodi sòlda a non, li vin pi gwo ènmi w. Ou konprann? So, m panse ke fòk bagay yo chanje paske se nou ki bay. E nou ki ekri, se nou ki fè mizik yo. Yeah, m konnen ke la m ap pale kòmsi m ta di w, bon, si pou nou fè pwomosyon, nèg ap toujou fè pwomosyon, men afè kòmsi m ta di w moun sa, voye l al kraze pou ou, voye l al this, that, ou konprann, voye l al fè sa, non, m pa kwè ladan l. Aprè tout tan sa, ou konprann sa m di w, si, bon, petèt li ka mache pou nèg yo, gen nèg ki vle fè l, yo fè l, but, hey, se yo menm, but mwen menm, m pa ta swete ke nèg yo antre nan lojik sa. M pa kwè yon nèg tankou Dener tou ap antre nan lojik sa. Ou konprann? So, m panse ke nèg yo gen bagay nan men yo, ou konprann sa, e pou yo fè wout entènasyonal la. So, m swete nèg yo good luck, man. Good luck. And I wish them nothing but the best because yo travay pou sa la. Ok. E enterese tout moun pou tande l. E m panse ke gen yon pakèt bagay tou ke ou kapab aprann anndan pwojè sa. So mwen menm depi pwojè a soti jodi a la, m fè sanse tout jounen an ap tande. E Yèswa, m te tande w tou, m ap gade analiz ke w fè. Se yon albòm purman konpa. Purman konpa. E, men, ou kapab gade, e anndan konpa a, misye enfiltre, misye mete yon pakèt lòt bagay. E sitou, misye mete, sa se tout rit ke nou gen lakay nou yo, e alonè, anndan albòm sa. E non sèlman lakay, epi ou kapab resevwa albòm sa tou. Misye tèlman fè bagay, gen bagay m te oblije ekri. Misye kòmsi m ta di w, misye mete tout Karayib la anndan albòm sa. Se tankou se yon albòm lè w ap tande l, gen yon pakèt kote m prale la, gen yon pakèt non m pral site la, w ap wè yo tou anndan albòm nan. Non sèlman gen lakay, men Karayib la, se yon albòm lè w ap tande l, ou wè ki gen malavwa anndan l. Ok. Konprann ki gen. Gazzy, avan w kontinye, ou ka fè yon ti fikse telefòn ou an, telefòn ou an ap souke. Moun yo ap plenyen anvi wè figi atis la, papa. Ok. Wè. Ok. Yeah, tankou m t ap di w, se yon albòm lè n di k ap wè tout Karayib la ladan l. Se yon albòm, lè w tande l, ou jwenn anpil malavwa anndan l. Sitou yon mizik ki rele Enèji nou sanble. Se yon mizik ou jwenn anpil malavwa anndan l. Sou albòm nan menm ou jwenn, ou jwenn Kassav, ou jwenn lè w travèse la Dominicana, yon atis tankou Jeff Joe. Sou albòm nan gon seri, kòmsi se yon albòm ki rich an kuiv. Ou jwenn Freddy Jean anndan l, ou jwenn yon twonpetis antiyè ki rele Simon Jurad. Kòmsi m ta di w aranjman van yo, misye al lwen. Tankou di a se yon albòm konpa dirèk, men ki tèlman gen yon pakèt rit anndan l, ou vin di se tankou se yon albòm konpa dirèk men ki gen world beat sou li. Epi se yon albòm tou, tankou m ap repete sa ankò, ki rich an kuiv, epi e aranjman yo. Epi si w ap swiv Dener kòm gitaris, si w swiv albòm nan, misye pa fè anpil solo sou albòm nan. Men pè gita akonpayman yo, pandan se yon bagay tèt chaje. So m panse ke se yon bagay tèt chaje, tout albòm lan, anfen m pa ta ka rete, m pa ta ka, m pa ta ka fè silans sou sa. E sitou Dener, se yon nèg ke m travay ansanm avè l. E sa moun yo ap wè jodi a, mwen m te deja wè l. Lè foutbòl la bese, e dye foutbòl la, bon, se menm jan m te pran Dener an 2016, m di lè konpa dirèk la an bès, dye konpa yo, li ba nou Dener. Gen anpil moun ki te fache, ki te bagay, m te di Dener se te yon nouvo souf. E jounen jodi a la, misye pwouve l avèk plak sa a la. So, m panse ke e lè m ap tande Dener ankò k ap chante sou albòm sa a. So, m kapab konfime ke Zafèm gen 2 bèl chantè. E lè m fin tande Dener, nou poko prale live, paske live la se yon lòt eksperyans. Men m panse jounen jodi a la, avèk jan m tande Dener ap depoze la, m panse si w ap fè yon lis 3 chantè aktif, ou wè m pa ni nan 4 ni 5, m di si w ap fè yon lis 3 chantè aktif, Dener pa ka pa ladann. Pou sa m sot tande la. Konprann? Sa di lòt la, sa di lòt la. Se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Trè klè. Mwen di w 3 chantè aktif. Konprann? E wè, se klè. Tankou, fò pou n retounen sou sa ankò. M te di l ke misye, ou konprann, se yon nouvo souf. E jounen jodi a la, e 7 an aprè, misye pwouve sa. E pa gen moun ki ka diskite avèk sa. Paske lè w ap tande Dener Brother, men misye, lè w ap tande albòm sa, lè w ap, mizik yo, ou jwenn ekriti ladan yo, ou jwenn literati ladan yo.